Zanmi m, mwen pa fòse w tande videyo sa a. Mwen pa fòse w gade videyo a, men mwen konseye w tande anpil verite antre Laurent Lamothe avèk Michel Martelly. Laurent Lamothe mete tout sekrè li te genyen antre li menm avèk Michel Martelly deyò. Ann tande plis detay anndan videyo a. Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou Citadelle TV. Monchè, m fè 2 zèdtan ap pale a Laurent Lamothe. Nou konn mwen, m son ti landeng mwen ye. E tout bagay nou konnen k te konn pase yo, m pale yo. Misye pale afè pa l tou, mwen menm m ap pale afè pa m. Epi, nou fè yon echanj nenpòt 2 zèdtan. Kounye a se nan echanj lan Lamothe pral di mwen, li pa pale avèk Martelly depi 2014. Ou wè kounye a misye revele l. Men misye te gentan di m sa. Misye di m depi 2014 li pa pale a Martelly. M fè, m di misye, oh, 2014 ou te premye minis wi. Se an 2014 ke Laurent Lamothe pèdi pòs premye minis lan. Men se pa premye janvye 2014. Se yon bagay misye pèdi jis 6 mwa lan 2014 la. 6 mwa oubyen 8 mwa. Lè yo fè akò, lè Boulos te prezidan, e komite ki ta pral jete Lamothe la, Boulos ak Ablim te lan komite sa a. Epi, Laurent Lamothe di m, depi avan bagay sa yo, li pa pale a Martelly. Kounye a m di misye, o, sa k fè w pa pale a Martelly? Misye di mwen, depi lè l fin fè arete Clifford Brandt, kòmanse gen ti friksyon ant li menm e Martelly. Kounye a l di m, lè l arete Sonson La Familia, pon an koupe. Misye di m, lè l fè arete Sonson, li menm ak Martelly pa janm gen bonjou, Martelly pa janm di l bonjou. M di misye e vre, misye di m wi, Martelly pa janm di l bonjou depi lè l fè arete Sonson. E Martelly pa t kontan ke li te fè arete Sonson. Men, dènye bagay misye fè la sou Instagram nan, sa, m pa t konn misye t ap rive la. Men m te wè ke 2 nèg sa yo, yo gen pwoblèm. Byen ke gon moun ki pwòch yo ki di m, e pa vre jiskaprezan. Menm si w wè Lamothe fè soti sa. E gen nèg ki menm di Martelly pa gon goud, Laurent Lamothe pran tout kòb Martelly. E kòb yo se nan men l yo te ye. Gen moun ki di sa. Men, e sa k ta alabaz pwoblèm 2 nèg sa yo. M pa konn si se verite. Men, gon bagay ki sèten, Jovenel te rive yon epòk se pou Laurent Lamothe li t ap travay. Pou l te bay Laurent Lamothe posibilite pou vin kandida a la prezidans. E se sa k fè l te pran dekrè nan menm peryòd li pral mouri yo. Lè l te pran dekrè, li bay tout moun dechaj la. Paske pa gen palman, e li menm ki ka pran dekrè, l pran dekrè li. Depi se moun ki te minis, moun ki te, tout moun jwenn dekrè, jwenn dechaj. Jisteman, se pou Lamothe ke Jovenel te fè sa. Pou Lamothe te ka kandida a la prezidans. Paske 2 nèg sa yo te vin rive yon kote, nèg yo te trè pwòch, e Laurent Lamothe te vin pi pwòch Jovenel ke Martelly. Men gon bagay Lamothe ekri la, ti jovenelis avèk de twa PHTK radotè. Laurent Lamothe se lan vann bèf la l te ye. Lamothe bay men depi kilè li pa pale a Martelly, e li koupe tout pon a Martelly apre asasina Jovenel. Si w konn li antre lè lign, wa li antre lè lign. Men jan Lamothe pale a pou li menm, men ki kote lanmò Jovenel soti. E se sa k fè l pa pale avèk Martelly ankò. Menm lè te gen distans, men kounye a la, li koupe pon. Apre lanmò Jovenel. Li bay dat tout bagay. Men sa k pi bèl lan, mande padon pou di, e se nèg ki envesti plis kòb lan Martelly kandida la prezidans. Martelly pa t gon goud nan mounda l. Lè Martelly vin kandida la prezidans. Martelly pa t gon goud nan mounda l. Martelly pèdi 3 kay. Ozetazini, li pa ka peye mortgage yo, yo pran kay yo lan men ni. Lè bagay la rèd, misye te kite peyi a, li oblije tounen Ayiti. Vin la ap fè kanaval, ap chèche lavi epi al kandida a la prezidans e bagay la tou mache pou li. An 2010, pitit Martelly ap pran pàn kawotchou sou highway Miami. Se nèg ki vin leve pàn pou Olivier, epi nèg yo tou mennen Olivier al achte kat kawotchou wi. An 2010 wi, Martelly pral prezidan on 8 mwa apre wi. E nèg yo k mennen Olivier al achte kat kawotchou zanmi l, nèg ki bay lan mizik, nèg yo mennen Olivier lan oto patch, y achte kat kawotchou fè l kado wi, pou mete lan anba machin nan pou li wi. Tèlman misye pa gen kawotchou wi. Kon la 1 an apre Olivier miltimilyonè. Men kòm se Olivier, tout ti chyen sal k ap radote sou izolan yo. E yo aplodi, se e bigo, e konsa. Misye miltimilyonè la san travay. Kòm timoun. Timoun 24 an alepòk. Men mwen lè l ap fè pòs mwen l moute kamyon l ap fè bagay epi mwen gon bann ti chyen k ap aplodi. Kòm ta di w se travay misye travay di l ap fè kòb li manti. Dayè se youn nan nèg ki fè sa l konnen pou m te travay avè l. Men sa pa t ap janm rive. E mande padon, mande peyi a padon paske w te fè kanpay pou Martelly a, li twò fasil, Laurent Lamothe. E m pa konnen. E men ou mèt rele m wi. Non, m pa mande w pou rele m nan emisyon la non. Jan w konn rele m yo, ou mèt ban m yon ti kout fil konsa. M ap resevwa l. M ta renmen fè yon ti pale an prive avè w, jan nou konn fè sa. Konprann? Men li twò fasil. Men Laurent Lamothe, lè m ap pale avèk misye, mwen wè se yon nèg ki gen yon demanjezon k ap deranje l. Misye pa dijere sa y ap di sou li yo. E premye pwoblèm Lamothe. Sa y ap di sou Lamothe yo, Lamothe pa dijere yo menm, menm, menm. Misye mal viv a bagay sa yo. Paske sa k rive Lamothe pou nou konprann. Lamothe gentan kontwole peyi a sou Martelly e lè l premye minis. E se vre. Gon lidè politik an Ayiti la, misye pa aktif ankò. M te konn klè wi, se gouvènman Laurent Lamothe la ki t ap peye mortgage misye Kanada, lè yon kay misye t achte. Alòske se youn nan pi gwo radotè k gen la nan politik la. Ke moun pran pou moun serye. Konprann? E youn nan rezon k fè m pa janm, gen moun konn ap di m pran entèl nan, envite entèl. Gen lè podyab nou. Konprann? Gen de lè podyab nou. Lamòt se youn nan nèg ki kontwole politik an Ayiti a pi byen. Jiska prezan kote m ap pale avè nou la. Paske gen yon seri de nèg misye te gen lan pòch li. Yon seri de nèg li fè baz avè yo, depite, senatè. Nèg ki te depite, senatè sou peryòd misye te premye minis. Misye kontwole yon pakèt nan nèg sa yo. Près la, jiska prezan la, son nèg ki kontwole près la. Gen de jounalis ou wè k ap pale la, k ap fè gwo gòj. Laurent Lamothe gen kontwòl yo. Gen jounalis ou wè k ap pran pòz enteresan yo la. Pran pòz gwo jounalis yo. E Laurent Lamothe gen kontwòl yo. Jiska kote m ap pale la. Lamothe gen kontwòl yo. Non, e pa Youri Latortue. Gon moun ki jwenn ni klè. Non moun nan ekran ba la, pa la gon moun ki jwenn ni. Wi. E Ki vin fè ke Lamòt te vin gon baz solid. Martelly mete Jovenel prezidan. Laurent Lamothe pran Jovenel nan men Martelly. Ase, Jovenel son ti abitan li ye. Lè l wè nèg PHTK yo twòp pou li. Li pa ka goumen a nèg sa yo. Nèg yo soti pou yo manje l E pou yo pran tout moun, tout bagay ki gen nan pouvwa l la nèt, pou yo pa kite anyen pou li. Lè misye wè nèg yo twòp pou li, misye se anba Laurent Lamothe li foure kò l. Pou l rale yon souf. Pa rapò a ekip pa Martelly a. Kounya Kòm etan done Lamòt fè konsesyon, konsesyon ou pa ka fè l, ou pa ka fè l a demi, fò w fè l nèt. Kounye a se pou vin esplike nou bagay stad la, fò w esplike peyi a l klè, 25 stad la. Palman an. Gen yon konpayi dominikèn ki siyen kontra. Konpayi sa disparèt, menm premye pyè, menm poz premye pyè pa fèt nan palman. Konpayi sa gentan jwenn 80 pousan kòb la, li disparèt. Li pa refè palman an. Ayewopò Antoine Simon. Mache pwason an nan Fontamara. E echanjè Kafou a. Mwen menm se pèp la ki pa vle, nou gon defo, depi m di m ap pran entèl moun, nou mann anraje. Mwen menm se nou menm wi, se pat nou, se pa nou menm, m t ap pran Lamòt nan emisyon an wi. Echanjè Kafou a, 18 milyon dola, 4 poto k kanpe. Kot kòb la? Kot rès kòb travay la? Lanpadè. Sa k fèt nan lanpadè? Fe de siyalizasyon, byen ke lè m t ap pale a misye, m te poze l kesyon an sou bagay sa. Sa n rele limyè wouj la, kote yo? Yo tout retire nan Pòtoprens, sou Preval te genyen yo. Sou Lamòt, tout soti nan lari a, Lamòt tonbe, yo tout, e 2 grenn sèlman k mete. Youn sou pon Monren an, youn bò lise, lise Petyonvil la. 2 grenn sèlman k gentan mete. Konsa tout lòt yo disparèt. Yo pa janm remete yo ki fè ke peyi a tou pa gen limyè wouj. On pakèt bagay ki pou pale. Pase abse a, si l ap pete, monchè, pou pèp la l bon. Pase PHTK fè peyi sa twòp mal. Pi gwo vòl ki fèt nan tout istwa Ayiti, se PHTK ki fè l nan Leta. 4.8 milya dola ameriken ki manje a. E PHTK k fè l. E tout moun konnen se sa n ap peye la. Tout peyi ki ame, ou pa wè ti bann ti djòl bòkyè k ap radote. Tout peyi a wè k ame la. Nou janm wè gang yo ap pale PHTK mal? Gang yo se gran palè yo ye, tout lajounen ap fè live. Tout lajounen ap fè videyo. Nou janm wè ke oken chèf gang lan Viv Ansanm janm kanpe ap pale yon dirijan PHTK mal? Tout moun ki kraze peyi a pou gang yo se André Michel, Nenel Cassy, Marjorie Michel, Rosemia Petit Frère, Ricard Pierre, e se moun sa yo ki kraze peyi a, Pierre Esperance, mwen menm, kòm yo vin foure m ladann tou, Izolan. Depi gang yo ap pale se moun sa yo ki kraze peyi a. Nou janm wè yo nonmen non PHTK? Sa poko janm, m poko janm wè yon chèf gang an Ayiti endekse PHTK lan anyen. Tout oligak ki se, ki vin elmi Jovenel se elmi gang yo. Dimitri Vorbe, Reginald Boulos. Bon, kon a, on bagay rive ant lanmò avèk APèd, men lanmò pa t nan G9 non. Wè pati sa fò n toujou konnen yo. Pase lè lanmò 100 jou konn ap goumen avèk chen mechan, Barbecue konn pote lamen fòt bay chen mechan. Epòk 400 mawozo te konn ap goumen avèk chen mechan. Nèg G9 yo, chen mechan te lan G9, e nèg sa yo ki te konn ba l ranfò kont lanmò 100 jou. Men w pap wè gang yo ap pale APèd mal, lòt gang, gang ki lan G9 yo, yo pap pale APèd mal. Se apèn se te ti oligak bòs yo, e Jovenel. Yo te gen ti biznis yo ansanm nan Savann Djann. Ti biznis stevia yo. Ou pap janm wè gang ki soti nan Jenèf, ki vin fè viv ansanm nan, gang sa yo pap pale Apèd mal. Sa vle di menm si te gen gang avan, on moun ki ta di pat gen gang avan, moun sa mechan. Se tout Labanyè, Dieu Wilme, Evens Ti Kouto, Amaral, tout se gang. Ki jan lòt la rele? Ronald Kadav, Amyo Meteye, e ti mesye dòmi nan bwa lan Tigwav yo. Nèg ki touye Brilliant Lindor yo. E Kourikou, ki jan l te rele? Kirikou, lan Okay. Tout nèg sa yo pat gang yo te ye? Tout nèg sa yo se gang yo te ye? Te gon lòt wi. Te gon ti piti ki te sou moun anpil. Ki te Okay. On ti gang lavalas. Banm non ti gang sa non. Okay li te ye. Nèg Okay yo banm non gang sa non mesye. On ti.